Sisi, sa w fè m avè w la? Kisa? Ou mete m kanpe, ou mete m kanpe, ou mete m kanpe, ou pa janm vini. Pa mwen non. Lòt la kenbe m anba, mwen sa l ap di m, li pa janm di m anyen serye. Sa vle di m nan li pa janm di m li. Ebyen, sè w la konnen w nan menaj? Pa gen fò non, hey, si l ap vin la, w wè l sòti, pa menm konn ki bò l ale menm, w wè m sòti a. Pa konnen non, m poko di l anyen. Tèt chaje. M konnen w pral pale non. Pral pale devan. Non, pa fè sa. Ah wè la sa w regle menm? Anyen serye non konnen, nou la n ap bouje, e ou menm? Mwen la ap panse. Men sa la li m ap di. Salut chérie. Oh, bonsoir. Anfòm? Byen. Chérie, mwen eskize pou sa k te pase a. Ah, dakò, pa gen pwoblèm. Tande? Dakò. Eskize. Je di w ap ban nou yon minit. Tande, m p ap rete anpil. Tande? Ah, ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Ou genlè trè saj. Wi. Ok. Yeah. Zanmi w lan genlè trè saj wi. M pa t panse sa non. Paske dènyèman, m fè l fè yon bann tan kanpe vre. Li te fache wi. M santi l fache. M santi l fache. Men sa p ap rive ankò. Men fò n fè rapid wi. Gade kanpe l lòt bò a. Li saj. E bon m di w. Bon m pa t gen randevou avè w epi kote w pral la? Pa janm nan m te men pale sè m nan pa t la tou. M te fè yon sòti, men mwen tann jan l pa bon mwen. Men ou konnen m pa vle w sòti san ke m pa okouran. M p ap fè sa ankò. M p ap fè sa ankò, pou desann dwèt ou non. Desann dwèt mwen? Awa zanmi la akonpanye. Bonswa demwazèl. Salut monsieur. Kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? Trè byen. Ou pa moun? M avèk yon zanmi m la wi, men li gon moun l ap pale ansanm avè l. Se vre? Depi lè m ap swiv ou, ou bon konsa menm. Se sa k fè m te pè rive. Ok. Aprè sa, kote w te nan jounen an la? M abite pre a la wi. Ki bò menm tou pre a? Pa gen kote non? Pa gen yon enfòmasyon ditou? Oh, poukisa? Ou jwenn ti gason avèk, mesye avèk mayo nwa sa la. Oh, m konn misye, misye nèg, m konn wè misye nan zòn nan wi. Oh, e bèl bagay. Jodi a l pi bon, jodi a n ap ka dyaloge plis. Bon, w te di m te gen yon bagay w t ap di. Byen pase. Wi, jodi a w te di w gen yon bagay w t ap di m, sa w t ap di m nan? Non, paske w te di m, dènyèman la w di m gen yon bagay w t ap di m, m te di w konsa ke w ap kreye tan pou di m li. Ou te di m w t ap poze m kèk kesyon, m ap tann ou. E kesyon ke w ap poze m yo. Yo, an palan de sa, mwen fèk kwaze ak madan Wil la. Yo, sa w di m la, misye gen madanm? Ah! Lè m te konn pale non. Kouman w ap zanmi avè li menm? Enben, misye pran vil la nan men nou. Chak jou. Ah bon tenten mesye. Yo, an palan de sa, mwen gen bèl ti pwason nan vil la la. Non, ou deja konnen gen bèl fanm nan zòn nan baz. M pap di w anyen. Sa vle di m pa bezwen di w anyen pou w konnen. Ou konprann? Ok, ann kite sa. Ann sa. Mwen kwè m silans, e ou menm? Se Abigaël. Oh. Anchante Abigaël. Anchante non. Se joli non. Merci. Ou konnen ou vrèman enpresyone? Vrèman? Yeah. Ou fenk wè m epi m gentan enpresyone w. Oh, sa ka rive cheri. Èske premye fwa, e premye gason ou jwenn ki di w sa? Non, e pa premye gason, men ou fenk wè yon moun ou pa ka kouri renmen moun nan. Si m di w m renmen w premye fwa, yon pwoblèm? Non, li pa pwoblèm. Men kisa ki deranje w paske mwen di w m renmen w akoz m kontre w premye fwa? Pa gen anyen ki deranje m vrèman. Bon, m ta renmen pale avè w, men ban m atansyon. M pa gen pwoblèm, m ap tande w. So, sa m ta pral di w se ke, m ta poze kèlke kesyon. Ki kesyon? Èske w vle fè yon bagay serye? Oh! Bon cheri, e pa paske m te rankontre w nan lari pou w panse ke mwen menm avè w nou pa t ap gen yon vi serye. Ou konprann sa m di w? Sa vle di, Pe enpòt, ou ke rankontre moun nan nenpòt kote ou rankontre l, gen yon bagay ki rele, pi gwo bagay la li rele santiman. Ou konprann? Se santiman. A vle di depi nou, depi mwen menm ou gen, m gen santiman pou ou, ou gen santiman pou mwen, peu importe, tout est possible. Men ou panse ke, èske ou ka ban m yon enfòmasyon de ou menm? But, kilè ke m ka kontre avè w ankò? Paske m ta renmen rekwaze w sou wout mwen ankò. Nou ka rankontre m wi, men se lè m ap soti avèk zanmi m nan, koz nou pa nan lari toutan. Men a kèl lè, ki jou, bon, tout sa yo ladan l. Ah, m pa gen, m pa ka ba w. Paske m pa ta renmen pran anpil tan pou m pa wè w ankò. Chak jou Will nan vilaj la, m pap di l anyen. Misye kounya la e kòmsi machin, machin tounen fanm. Ou konprann sa m di w la? Pou ba l 12 li l ap travay. Ay di, jodi a la wè l gon mak machin, demen si Dye vle l gon lòt fanm. Li gon fanm. Lamborghini l ye. Ah, monchè, m pa konnen baz. M pap di l anyen. M pa tande sa menm. Sa w regle menm? Ah, ou konnen nou poze baz. Ou fè kòb. Wi bro. Kot bizou? Bon, misye m pa wè l depi maten non, m pa konnen kisa misye ap regle baz. M pa gen pwoblèm pou m reponn a nenpòt kesyon. Sa w di m, m ap reponn avè l. Ou potko di m anyen non de sa m te pale avè w la. Bon, m te di w m pral reflechi sou sa, se vre. Men, bon, m prè paske depi w renmen yon moun, ou ka fè nenpòt sakrifis pou li. Sa vle di mwen prè. M prè pou m pran angajman yo. Men sa w di. Pa gen pwoblèm. An palan de sa, pa gen mennaj? Ou panse m ta gen mennaj epi m fè tout sakrifis sa chak jou, prèske chak jou m avè w? Hum? Men pou w di m. Kèt, an palan de sa, zanmi w la ap byen pase la, li prèske douse. Haa genlè nou te mèt fè dizèdtan la l pap pwoblèm pou li non. M bezwen antre wi sèm nan pa la non. Non ok sèw la pa la. Kèt bon cheri sim kounya la m pral pran angajman yo kounya fòm ta konn sèw la. Sa sèm nan ap fè pou mwen èske wap fè yo vre m pa kwè non. Pa nan gason ayisyen twò blofè oh m pa kwè non. Peye lekòl, manje, kay, tout bagay se ou pral fè yo mwen? Wap travay an palan de sa. Pou travay la ou konnen se an Ayiti nou ye, nou met may. Ou tou pral fèl? Nou met may. Ebyen m pap kenbe w twòp, bon jan map gade a la m pa nou pa ta dwe detounen zanmi w lan non men kòm ou di m sè w la pa la, si w wè zanmi w lan pa vle ale, men w ale ok, pa ret sou wout la non, pa pale a lòt ti gason non ok, ale dwat epi pa janm fè sa ankò, wap sòti san ke m pa okouran e semèn nan penpòt jan sa ye fò m al kot sè w la tande, fò w mennen m kot sè w la. Map gade pou m wè. M al jwenn zanmi an. M ale. Dakò? Dakò. Pa sòti ankò sanm pa konnen. Se pa m pa fache avèw. Oh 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 gad nèg yo. Gad gad on nèg gad nou sou non nou. Patnèm sa k gen la? Nou sou non. Oh bon m ap mande pou. Èske de ou n ap pale la nou pa wè depi maten. Sa n ap di de mwen konsa? Ah. Ou konnen depi n pa wè w fò n chache konnen de ou menm. Tèt chaje. E wè w fin jet. Ah monchè m pa renmen lè w ap fè m sa non menn. Ah konnen mwen. Ah pa men sa m pa renmen avè w la m ap trip avè w. Non monchè patnè m ye gen de bagay menn fò n pa fè l menn. Jet nèt wi menn. Yo bizou menn. Yo. Avè w ale kite ou kraze baz sou nou menn m pa ka konprann anyen non menn. Bon Abigail silteplè èske ou ka vanse ou ka ban m nimewo telefòn ou? Ahan jeune homme kisa? Eskize mwen. Wi se li menm wi. Wap eskize m paske m prese. Ebyen ok Abigail. Yon pwochèn fwa. Dakò chè. Mèsi. Yeah. Demwazèl sa fè yon bon sou li kanmenm. Shit. Kounya match la di nan menm wi. M cho ni avèk Lesanj, ni avèk Bizou, ni avèk Lilye. E kounya m gen jwèt nan menm tonton. Dakò, sa w t ap fè la? Sa l t ap di w la t ap sikre? Pitit, anyen serye l pa t ap di non. M pral okipe w, lè sa l pa wè l non. Se zen silvouplè. Kot fanm kap pale avèl la sak twò bèl. Kèt sa misye gen avèk fanm sa menm. Fòm konnen men. M bezwen konn sa w gen a wi Lili paske m wè w kraze baz sou nou la. Pa pale m de misye non papa. Sou nèg la gen madanm men non. On nèg ki gen madanm misye pa kwè nan anyen mesye. Bon matanm kwaze a madanm misye bay. Will gen madanm sèt, men Will ap koze avèk fanm mwen menn. Ap koze ak fanm. Bon fanm map koze avèl. Nan ki legliz ou t antre avèl? Yo frè koze w. An palan de sa papa, ou wè m pat ka pale a fanm nan avan yè menn. Sak pase? E ou m te wè papa. Mwen menm ou te wè. Ou timid misye? Mwen menm nimewo fanm nan ou pa pran. Ou timid misye? M pral di w te la non menn. Èske w timid misye? Kèt, yo, gason, ki sa w rantre la menm? Bon, m di w papa. Ebyen, misye renmen w. Genlè sa, m t ap fout bal nan mouda l. Genlè m ale, n a pale tande papa. N a pale. Pale, monchè, wè. Gen de bagay w ap pale menm. M pa ka kanpe bò kote w menm. M pral fè w kraze ri nèt, monchè. Sa w gen la menm? Bon, m ap fè w kraze ri lè w fè rara menm. Bon, m di w m kwaze a madanm Will, w ap pale bagay. Kilè? Ou wè tcheke m tèl lè, m ap ba w tèl lè pou tcheke m. Kèt. Kaka vre. Èske w pa renmen fanm nan? Kisa w di? M ap di w kilè pou tcheke m. Pou m montre w Will a madanm ni bagay. Ok. Ay bon lè, kilè, kilè la? Tcheke m dimanch. Dimanch, kèt. A kilè menm? Blòk 1 è. Non, kèt, lè sa m pap la, m pap la. Ebyen sa m gen randevou la menn, fò m pap ka rate l. Ou pral travay? Hein? Ou pral travay? Wè bagay sa m ap fè w la m pa fè l pou tout nèg. E patnè mwen menm nan do renmen fanm nan m pa konn ki nan ki legliz ou antre. W ap manje kokoye a zaboka. Epi l di e mwen menm li te wè. Bon m di w m pa ka tcheke w pita ke 1 è la. M pa gen pwoblèm non. Mache ak kòb ou. Ah Yo, n ap fin pale tande papa. Ebyen pa gen pwoblèm frè m. Vini soufle tèt ou non pou l fè glas. Ou ap betize, ban mwen kè. Ti chowòf. Gad ti chowòf zòn nan. K ap fè m mal pou mande. Woy. Ok. Se genlè bwè 5 timoun wi men. Non monchè ou pa wè tèt misye, mitan tèt misye glas la. Misye renmen fanm pa fè nan ki legliz l antre a fanm m tande l timid. Li pa pran menm pran nimewo non. M tande l timid. Serye l pa regle non frè m. Yo ou konnen mwen menm e pwodwi kwaze m toujou fè. An palan de sa misye genlè renmen m tande l timid. M tap fout bal nan tèt li. M ap veye nou wi. Mwen menm lesaj. Vava, vin pale cheri m nan, m bezwen w wi. Kòman w ye cheri m nan? Mwen byen. Ah m pa janm wè w. Ah non. Mwen m pale avèk sè w, sè w di m konsa yo voye w tounen pou lekòl, e pa sa? Se sa wi. An pasan, m te gen yon bagay pou m te pale avè w. Demwazèl sa a, zanmi w li ye? Pa li menm ki te wè m avan yè ki te gen yon wòb. Wi, li menm. Zanmi m li ye wi. Gen de moun ou pa dwe frekante tande. Paske, 1, sè w la deja ap redi, ap chèche travay tout kote l pa ka jwenn, epi e jan de zanmi sa yo w ap mennen lakay ou. Sa w tande sou li? An serye? Kòmsi ou zanmi l, ou vle mwen k pou di w sa w ap tande de li? Non, m pa t konnen, m pa sòti, m pa menm konn moun bò isit yo menm. Ah, ou pa konn moun bò isit epi w rantre nan kòlèt li konsa ou gentan mennen l lakay ou? Plis lekòl la l ye. Oh oh, gade zantray mwen. A gen menm vye frè m. Bon m di w, m sot anba, m pa wè nèg yo, m pa wè w. Ou pa wè m, bon m avè w pa wè m. Bon ba m sòti la, sa k gen la menm? Ah monchè man, ou konnen m tout kote mwen. Ou tout kote zantray mwen. Yo! An palan de sa, gen pou w fè lè sa pou gentan konn kote w prale. Ayayay! Frè m, ou konnen, n ap met kontwòl, n ap met kontwòl, kontwòl n ap mete, ou konprann, n ap chache kontwòl zòn nan. E kontwòl zòn nan n ap chache, n ap chache pi byen. Yo! Sa w konnen k byen la? Pale frè m. Dènyèman menn, m kwaze yon ti grimèl lòt bò a. Yo, m gentan pale avèk youn deja. M vin kwaze yon lòt. M vin kwaze yon twazyèm ankò menn. Bon, yo, franchman, franchman, m pa konn sa pou m fè a riyèl sa ankò menn. Elvaj w ap fè? Yo, m pa konn sa pou m fè a riyèl sa ankò menn. Jis lekòl la l ye, pa janm tande pyès moun di anyen de li. Epi jis lekòl la l ye. Kisa w ap ban m kenbe la? Sèlman al chache enfòmasyon sou zanmi w lan tande, paske jan de zanmi sa yo, m pa ta kwè ke sè w la t ap kontan pou l ta jwenn yon zanmi konsa nan. Bon genlè se riyèl la e nan riyèl sa menm pou m pa pase menm. M fon pale avè w. Ou renmen pitit kòmandan pa vre? Ki bagay pitit kòmandan menm, m di w, m di w demwazèl la gentan di m li pa pitit kòmandan monchè. Ke wi l. Bon m di w li menm ankò ki di m li, e m konn a kiyès l ap viv aktyèlman. Gen de bagay, wè gen de bagay freo, wè m pa di w, m ap di w wi, poze w wi, gen bagay m ap di w paske e frè m ou ye. Ou konprann sa m di w? Sa vle di te gen yon erè ki te pase mwen menm avè w. Sa vle di sa m te di w lan men m pa t dwe di w li. Sa vle di m ap trete w de bagay salte, ou konprann sa m di w lan? Sa te fini. M kwè ke w bliye sa zantray. Pa vre? Yo, an palan de sa, m pa ko pran bizou avè w menm non. Woo! Woo, ou pran enfòmasyon an? Ou a monchè, mwen misye avè mwen misye fache baay. Retire kò w nan sa w ye a tande. Li kontan wè w tande cheri m nan e sa m t ap di w. M ale, babay. Wi papa, oh. Sa w gen a misye menm? M pa gen a misye menm, yo, m pa konn ki pwoblèm m gen a misye. M jis wè misye kòmsi poze sa ale saj. Epi mwen m te nan lèl la m t ap pase. A vle di m pa ka pase sou nèg la, si nèg la e kolòn mwen li ye, m pa ka pase pou m pa ba l respè. Nèg parèt m bay Lesaj respè, m parèt m di oh frè, e m gade men, m wè misye bay Lesaj respè, misye pase, misye ale. Jan m wè bagay yo la frè. Bon misye di w pran madanm li nan men bagay. Elcha, eskize, ban m 2 minit. M prese wi. Ah vrèman, m konnen w nan wout ou, ou prese vrèman, men akòde m 2 minit lan m panse ke li p ap deranje w twòp non. Li gentan kòmanse wi. Dakò. Bon m di w, e vizaj ou pa enkoni mwen tou non, an palan. Donk, non pa m se mesye Bizou. Sa w di m la kounya pou m ba w non? M pa gen non. Serye san non? Wi. Dakò. E avan yè byen si ke m te wè w t ap pale avèk Will. Ou konn Will trè byen? Pran madanm li. M pran madanm misye men. Kòman m pran madanm misye? Bon e freo, e ou k bat sekrè m, ou konnen m gen madanm. Gen de bagay si w wè nan lari, fò w pa pale yo non zantray. Ebyen sa fè m sere ba yo. Ebyen frè m pap ka rete twòp non ou konnen. E la tout vi m ye. Se anndan. Non, ou konnen se anndan vi m ye. Ah ok. Frè m. Atansyon pou bal 12 ou. Kè m fè m mal pou ou. Will. Wi. Marcus. Ah bon m wè w t ap pale avè l ou di w pa enkyè. Depi w ap pale yon moun, ou sipoze konn non l, konn tout bagay moun nan. Sa petèt arive. Non, m pa wè kiyès w ap di a. Ah. M pa wè kiyès w ap di a. Tèt chaje, ou pa wè kiyès. Bon, m p ap pèsiste w plis non. Paske w di ou pa wè kiyès. E an palan, m pa konnen si l posib pou m gen kowòdone w? Li p ap posib. Sa k fè sa? Sa k nan men m nan li pa pou mwen. Ah, li pa pou ou. Pou sè m li ye. Ay! Ou seryez? Ou wè m ap ri? Ah! Ou di m e pou sè w, donk li nan men w e. Li ka nan men m, li prete m li. Li pa prete m non, m sot dèyè l nan chaj. Ou sot dèyè l nan chaj? Wi. W ap di m plizyè bagay la. Non, m sot dèyè l nan chaj pou li. Kot chajè la? Nan valiz mwen. Prete m li. Li pa pretab. Oh, telefòn mwen dichaj, m byen si ke nou pran menm chajè. Li pa pran menm chajè. Li pa, sè m nan p ap vle tou. Sè w la genlè jalouz tou. Anpil! Menm pou chajè l? Oh wi. Cute. Ebyen, ban m di w, m ta renmen gen plis kominikasyon avè w vrèman wi. M di w sa deja. Nan zòn nan w abite? M kwè sa. Pa two lwen la? M pa konnen nan zòn nan. Èske l posib pou m wè w ankò? M pa kwè. Waw. Ok, ok. Donk, mwen m toujou nan lin nan wi, m pa konnen pwochèn fwa lè m wè w ankò, èske w ap ka akòde m plis tan? M pa prese, m ka ale. Dakò. Ou pa ban m nimewo a vre? Non. Ah, fanm nan pa vle ban m nimewo a menn. Non tenten nan kisa m pran. Manzè di l pa konn Will m wè l ap pale a Will. Li pa konn Will. Ok, pa gen pwoblèm. M ap jere sa. Ayy! Oh, gen la kolòn. Poze menn. Sa misye gen la pou konsa menn? Patnè w la m sot kwaze la. Ki patnè sa? Ah Willy frè. Ah, Willy pa patnè m non menn. Yo, ma chalè. Ou konn sa deja menn. Ou konn ma chalè? Ou oblije ou te di m tchek. Mwen renmen sa. Yo. On mache ak. Sa li la? Kòb la. Ah monchè, non e patnè m, ou pa patnè m? M pa non men m pa fè dil konsa frè. Ah monchè ou ta mete m byen klè ou wè m pat ka pale. Ou gen nimewo m tou ou ta rele m. An palan de sa menn, men bagay yo menn. Maten an m kwaze a madan Wil frè. M di pou madan Wil veye wi. Men m ap ba w tout lokal yo frè. Kote madan Wil baze. Ann ale. Ki bò l baze menm? Wè Tiriel anba. Anba. Kote garaj la menm? Ah ok ok bò garaj la? Yeah, depi w vire la ou pap pa wè e lakay ou. Lakay misye? Yeah, madanm li toujou devan. Kèt. Lè l devan sa l ap fè menm? Ah w pa konnen. Ki pou m ba m bon enfòmasyon poukisa tout bagay sa yo? Non monchè petèt gen dwa gen yon lòt moun devan menn. DCPJ m ye frè m. M ba w enfòmasyon pa gen tout sa pou di m non frè. Gen dwa gen yon lòt moun devan menn pou m ka. Yo depi w rive devan w ap wè l devan. Li met yon ti perik, li met yon perik. Wè jan m di w la? Yon perik? Yeah. Ki koulè perik la ka ye konsa? Yon perik wouj. Wouj? Yeah. Li la tire sou wouj grena konsa. Ou pa konn non l tou? Ah men poukisa tout bagay sa ou pa DCPJ frè m, m jis ba w enfòmasyon sa m di w lè e sa pou fè frè m. Ebyen Zo, pa cho non menn. E patnè m yo m wè w ap soufri lontan menn. Non, ou patnè m vre wi, men m pral konfime sa baz. Kèt menn. Kòm e kote w m te vin la menn, m gen yon patnè m anba la, ban m tcheke misye menn. Ebyen ale non frè m. Dakò? Se pa blese m nan lari sèlman. Non monchè, patnè m ou ye menn. Kè m fè mal pou nèg sa yo. Gen wil, gen bizou. Nèg sa, genlè fò m kite vil la. Si m ti bagay sa, wil ka pran m chalè. M ti bagay sa, gadon kaka. M jete pye m pa pran. Yo. Sa k gen menm? Sa ou konnen. An palan de sa menn, ou konkli a Bizou menn? A deja frè. M bay misye tout kowòdone yo deja. Yo, m kontan sa wi papa. Yo, misye bay moun twòp chalè nan vil la menn. Alèz, pase misye ap fè kaka nan vil la menn. On fanm li pa menm ka regle anyen ah. Tankou menm. Gwosè lè che sa pull up a jacket. Ah, w ap trip sou mwen pa vre? Kanada w ap viv? Yo, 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 mesye, mesye, sa k gen la? Poze, ti jèn. Yo, bwòdè, ou menm, m pa konn sa m ta ba w non, ou menm. Pa bezwen anpil non. Yo, ou pran kolòt ankò, wi. Yo! Pale avè m. Sa w te di m nan, e pa manti non, bwòdè. M konn ba li tenten mwen. Yo, a fè m de, a fè m de, a fè m de, Krezi. Dèfwa nèg sa yo parèt nan blòk la, chak fanm sèlman yo vin bote. Ah, monchè, bon, yo ki te ban m kontwòl la, yo ki te ban m kontwòl la. E mesye poko pe. A fè m de, Krezi. Jere pye w. Yo, m gon ti fanm fèk sot kraze avan e la brother. Yo, se tèlman bèl menn. Te ba di la epi. Li di m ret pi ba la, m mande l èske riyèl la pa gen non menn, li di m non. Men m konnen m ap jwenn li kanmenm, fò m rejwenn sou li ankò. Ah, ah mwen. On sèl bagay patnè m gon vilaj ki rele vilaj prank baz. Kote kote gen kòmandan yo. Kòmandan la, la yo repliye. Tande mwen, m pa nan kòmandan. Ti pitit sa m konte a la, li pa ka pitit kòmandan menm. Li tou pitit kòmandan frè. Yo, m ale tande frè m, gon bagay m pral jere pi ba la, m ale, m ale, m ale, m ale, frè m. Ou kraze m a respè wi. Sa yo, nèg sa yo frajil wi menn. Nèg yo frajil menm baz. Nèg sa yo pa bay moun respè non, bote moun nan vil la. Bote moun. Talè w pral tande krèy k ap fèt. Ebyen tande se kwense moun met moun. Pa di anyen, kamyonèt yo ye. Pa di anyen. M fè m mal wi anfen. Ey, an palan de sa frè. Demwazèl, gon ti demwazèl bò isi a baz m t ap pale avè l, m pa wè l menm non. Ou t ap pale avè l? M pa wè l menm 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 non. Bon, m pa konnen. Bonswa, mesye. Bonswa. Bonswa, madam. Silteplè, nou pa wè Lens pou mwen?